Lè w fin achte tout sa w gen bezwen epi w a pote l ban mwen. Bon, pa gen pwoblèm. Mèsi, janm ye menm, men m panse ke m ap fè sa. Konsa menm. Men yon ti akolad madanm. Mèsi. Mèsi. M panse ke pwochèn fwa, lè ke ou wè m ankò, m panse ke w ap wè m chanje tou, w ap wè m. M ta renmen, m ta swete ke w pa fè m fache. Paske si m gen pou m sòti ansanm avè w, m ta swete ke w chanje pou m wè w yon lòt jan, byen nòmal. Non, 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 paske ou konnen, defwa, lè m gen rezon pou mwen menm m pa renmen pran lari tou. Si m pa bezwen, m pa pran lari. Paske avèk yon sèl gaz, pa bon. M panse ke apre jodi a, ke m pral fè sa m pral chanje. Ay. M ta swete sa. Pa gen pwoblèm. Men li toutafè ke m swete lè m wè w ankò, pou m te Pa gen pwoblèm. Tout bagay ap ok. Tout bagay ap ok. Ay, ou ta fè yon bon ti tan. Pa gen pwoblèm. N ap prale. Ou pa di fè renmen jounen an, fè renmen samdi a, Bon, bon, mwen menm, tout bagay yo pran sa yo, paske pwochèn fwa, tout bagay pral bèl. Men jodi a nou wè, nou gen pou nou fè bèl. Bon, wè bèl, mèsi. Ou konnen, e fi nou menm ap toujou bèl. Ok, pa gen pwoblèm, m regle sa tou, epi pou ale. Ou konnen, sa vre, fò nou mete l sou kè nou chak jou. Bon, de tout fason, m panse, apati de demen, m pral zanmi an, m pral achte sa. Lè m fin achte yo, m ap gen yon kote pou m prezante l. Mèsi davans. Pa gen pwoblèm. M pral oblije mete katon an nan pòch mwen epi pou. Fò bidon an pa pèdi. Non, pa gen pwoblèm. Mwen kapab fè tout sa. Pa gen pwoblèm. Ebyen, m ap rele w lè m rive pou m ale. Pa gen pwoblèm. Pou m ale. Ok. Bon, pase bon wikenn. Dakò. Kolangyèt manman! Se lavi pa m. Tèlman se e mwen make tout sa ki ta pran ta di konsa m pral fè. M wè ke li ban m katon, sa vle di li ban m katon e l voye li voye sen an ban mwen, mwen make sou li. Se yon bon bagay. M pral achte sa ki m pral mete m pral mete m pral mete yon ti gason jis pou De tout fason, pa gen pwoblèm. M ap lakay mwen. Mezanmi, depi chanje kounye a se gwo chèn. Kòman sa, chèn ou? Ah, ou konnen ou deja di chèn. Mezanmi. Ou deja di chèn ankò, w ap radote. Ki radote? Ah, gen, ou menm w ap di, ou di chèn epi nou wè di ki non ou konnen gen ankò. Se gwo telefòn li ban mwen. Kot lòt telefòn nan? Tande, ou bliye lòt telefòn ou te pran pou te kraze la, ba. Sa pa ka rive nan men w non, ou genlè pa wè. Non, ou gentan vòlè yon lòt, ban mwen sa, ban mwen, kote ou vòlè l, ban mwen. Ah, kite telefòn mwen la, tande mwen. Ban mwen, ka jwenn nèg, ka jwenn nèg. Zanmi m ret anpè baz. Ka jwenn nèg aredan mesye. Aredan, aredan. Veni, veni, wè, veni, wè, wè, veni. On telefòn li ye, Kot bouton an? Telefòn, telefòn. Kot bouton an? Ah, mi avè lòt la non, baz. Mezanmi oh, m jwenn m pale anpil nan kay sa. Pardon, pou wè, pou wè, pou wè depi. Rete. E madanm sa, depi maten w kouche la, map vini, achte yon bagay deyò la. Kote w prale la, ou zèl sapat nan pye w, pral achte yon bagay deyò a. Ou wè zèl sandal nan pye m? Bay. M bliye sa. Kilè l ap tounen la? Li poko tounen. M pa gentan wè sa. Baby. Madanm. Wè m pa wè non. Wè, depi yè mwen vin la talè yon gwo gwo malèt konsa. Sa w gen la? JP? Madanm. Sa k pase? Kòman w ye la? M pa pi mal non, m anfòm wi. Non, m pa mande w kijan kò w ye. M jis di w kòman w ye la. Men. M pa konprann jan m wè w la. M pa pral lopital non. M byen bezwen fè Esther retounen byen. Madanm, kòman w ye la? Sa w konnen mwen voye adrès kay la pou ou sou WhatsApp. Gade adrès la m ap tann ou kounya la paske mesye a pa la e mwen bezwen fè w rankontre avèk Bea. Ebyen ok cheri. An ou pa lwen an? Ebyen ok, m pa konn se oubyen w ap fè oubyen si w ka vini api m ap tann ou. Ebyen ok cheri, dakò. Dakò. Ok, kounya m ap tann Esther. Aprè sa m va rele Bea, m ap tann Esther vini avan. M va rele Bea. Men poukisa. Kote w jwenn bagay sa yo? Ah bon. Li gen telefòn nèf madanm. Kote, kote, ban mwen. Telefòn nèf tou? Ban mwen, ban mwen. Telefòn nèf la. Ou sere l, ban mwen ou. Men, men. Yo. Ban mwen, ban mwen. Telefòn nèf tou? On telefòn nèf, men, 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 men. Men madanm. Li vòlè l. M pa di l ap vòlè. Yo, premye fwa m di w mo vòlè sa pa di mwen. Madanm, silvouplè, pale ti bab pou mo vòlè sa. M pa di l ap vòlè. Woy, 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 non, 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 JP. Pale ban mwen, men pou ta fè vant m ap bouyi. M pa di l ap vòlè. Madanm, pa anyen, se pa anyen non, m panse. M panse ke pi devan w ap konnen men. Konnen kisa cheri? JP, ou tande? Pa gen moun, w ap frape pòt la, pa gen moun. Mwen deja nan pwoblèm. Ou tande? Fòt ouvè. Madan Paul, la. Bonjou. Kòman bonjou a? Mezanmi pitit fè yon bouch. Rantre mesye vini rantre rantre. Bon, e ou sa chòt isi a menm? Ooh pitit oh se konsa. Se konsa pitit se konsa. Madan Paul. Kòman? Nou la nou la nou la nap gade. Oh. Pitit fon chita fon chita. Ou mèt fon chita wi fon ti chita. Pitit yon zen map drese la, yon zen map drese la, m pa konnen, m pa konn sou ki pye pou m kanpe. Se pwoblèm pitit, yon sèl kou Polon tande l mouri nan men m la, m pa konn kisa pou m fè, m pa konn ki kote pou m kanpe, m pa konn sa pou m fè. Paske mesye yo soti pran kay la nan men bon, JP m pa t menm panse sa, men ni. Ou wè kouman l fre? Oh JP. Oh m fon ti parèt nèg parèt la konsa pitit men JP m gade m wè JP sanble yon lòt moun. Se pa anyen non m panse ke bon m pa wè sa m te ka di men se pa tankou yon bagay ki twò grav. Men kanmenm gon chanjman konplètman, e pa t konsa w te ye. Jan w wè a, jan w wè a pitit se konsa. Se lòt nivo, lòt telefòn, gwo chèn, sa k ap pase konsa. Non ou konnen ke se aletranje nou ye, de jou an jou kò ap vin chanje, men se pa tankou se yon bagay ki two grav. Non, men gade, ban m di w yon ti bagay. Depi tan m pa t konnen w te gen okenn resous. M ap vini, m ap di yon bagay byen. Prèv la byen gran. Ou wè, si ou te genyen l, se pa nan lari ou t ap rete. Pa vre? Se Polo ki te achte rad pou ou. M pa t janm wè rad sa yo. Pa vre? Denkou konsa ou vini avèk yon telefòn avanyè. Jodi a ankò menm ou avèk yon lòt telefòn. Yon lòt telefòn wi. Yon lòt telefòn nèf? Oh, abiman l tout bagay chanje nèt la kounye a. Bon, w ap gade pou w wè. Kòmsi m pa tande moun deyò a, li ka se Esther non. Oh, ou kanpe la lontan? Oh, wa eskize m wi nan tele. M pa pi mal ankò. Kòman w ye? Mwen anfòm gras a Dye. Wè m te kite kay yo bwa pitit. Te di a? rive, e lè w rele m ou di m konsa, yon lòt kote ou ban m yon adrès, m di e pa t nimewo sa m te konnen. Se gwo moun, m tande li rele mwen, e rasanble bagay, epi lè m gade m wè machin li vin pran tout bagay. Poukisa menm? M pa konnen non, pou jiskisi m pa konn poukisa. Oh, bon m di w, kòman w ye menm? Anfòm cheri a, e ou menm? Ou bèl wi. Ou menm tou wi cheri a. Oh, sa w konnen? Ou wè te fè m la pran m tou rele zanmi m nan, m ka fè w rekonèt li paske m poko janm fè w rekonèt li. Deyou, kòman w ye la cheri? Sa w konnen, ou konnen m te di w konsa zanmi m nan te ankò avè m la, m ta fè w rekonèt li, li lakay la, la mari m nan pa la cheri, m ap tann ou. Ou mèt vini, mari mwen p ap jwenn ou la, paske l sòti, li pa la non. An, ebyen oke cheri, m ap tann ou. Dakò. Oh. Li di l ap vini. Ah, ok cheri, m ap tann ou. Sa w regle menm? Anyen menm cheri a, bon. On ti telefòn m gade la, w 10 minit nan kay la pou kont mwen. Ki abiman misye pran? Alò, m pa ka konprann sa. Pou mwen menm, wè, franchman, m desu. Ta sanble ke nèg yo kontan. M pa t panse sa, m pa t panse sa. Ou pa bezwen desu, ou pa bezwen desu de yon moun, de mwen, ou pa bezwen desu de mwen paske m panse ke M pa t panse sa paske, non, bon m di w. Pi devan w ap konn. Bon, m fini pa konprann tout sa w te di m aprè tout se manti yo ye. Mwen kwè yo paske si m la ansanm avèk ou, denkou w nèk vire, antre w antre, ou pa bon. M pa konnen. E de Polo te gen kèk kòb li te ba w kenbe epi ou kraze yo, bon, m pa konnen, m pa konnen. Men yon sèl bagay, m panse si w t ap fè yon bagay, ou t ap jis di m, madanm, men tèl bagay, men kòman. Bon, ki kote w ye? M pa ta fè w deyò. On kijan? M pa ta fè w gade ki kote sa. Gadon, men, mezanmi wo! M antrave, m antrave. Eskize mesye Jimmy. Li bèl. Ah, li pa la non, li sòti wi. Pa konn kilè lap rantre madanm oblije pa m oblije pa ka fè anpil tan la sa fè m tounen pandan w vin la m tou eseye kenbe a pou twòp tan pa fèt. Sa ye cheri men si l vin jwenn nou la chaje. M pa kwè lap fè maledve ankò paske l te fè maledve ansanm avèk zanmi m nan m jan m te pale avè l m pa kwè lap fè menm bagay la ankò. Ebyen nap tann pou nou wè. Antouka nap tann, map tann li a vin, m wè l poko vin. Pa bezwen rele l ankò non paske se wifi li gen lakay li pa renmen lari si l gentan m wè l pa online sèke l gentan sòti. Ah ok. Bon ti tele map gade la madanm m tèlman m santi m poukont mwen map distrè mwen map gade sa maladi ap fè aktyalite. Ah ben sa l ye wi cheri depi w poukont ou e sa pou w gade pou retire strès ou madanm. Ah madanm ou pwoblèm wi. Ebyen map tann Bia la m konnen talè lap vin la li pap rete li pa rete twò lwen non lal rete men li poko vin nan kay sa non men m te esplikel kote a deja. Ah ok chérie. Padon. M antrave, bon m di w se ap plen pou yon lòt men men m di w m antrave. Mesye sa yo ap ba w pwoblèm anpil la. Kisa pou m fè mwen menm m pa konnen. Ta sanble fòk ou gon nonm de toutes les façons. Jan mesye sa yo ap domine w y ap ba w pwoblèm nan la. Woy non pitit m ap oblije separe yo m ap oblije separe yo m pa konn kòman m pral jere sa men fòk youn ladan yo sòti. Se pa separe a ki enpòtan. Fòk youn ladan yo sòti paske imajine w bon tande m deja se fi m ye se fi m ye yo pral bon ou wè prèv la byen gran gade JP la pou la Polo gentan mouri men gade men kòman JP gentan ye tandike m te kwè ladann wi m te kwè m te kwè ladann. Banm zo. Si JP ap vire la, madam map vini wi m deyò a m tèl bagay. Dènyèman l vin avèk yon telefòn, lè map pale avèl li di mwen wi se te yon moun ki te ki te ki te e bagay, yon pakèt istwa. M pran l nan men l. Sèlman m di l pa fè m wont non, le jou ou fè m wont, le jou ou fè yon bagay ki mal se mwen kap wont. Paske mwen malgre tout bagay ti bab la li frekan, men m pa janm bay ti bab pye sou li. Èske w wè sa m di w la? M pa janm bay ti bab pye sou li. Men kounye a pou l rete konsa la, pou l vin chanje, pou se konsa pou l vin la, m pa konn kote l jwenn avèk kòb l achte bagay sa yo, m pa konn kote l jwenn yo, bon mwen m pè pou se pa nan vòlè. Bon, eskize m wi, eskize m wi madam. Bon m panse ke kòm ou di yon bagay la, bon, m pa gen pwoblèm a sa. Si gen pou sòti, se mwen. Mas aí lá teve um dia que choveu o dia todinho. Graças a Deus, né? É. Mas eu sei, eu sinto saudade de lá. Tem dias que amanheço lembrando. Ah, eu também sinto. Eu tô. Quando eu falo com minha mãe, com meu pai também. M tande moun ap frape dèyè a. M pral gade pou wè si. M pral gade pou wè si se pa. Oh, ma chérie, non, ouvè fenèt. Ou di ale kay la vre. Oh, fò lè w vin pi pre m wi, epi dat ou vin la e kounye a ou vin nan kay la. Kòman w ye? Bon, ok, bèbè. Rete ou konnen. Ou bèl wi. Kòman w ye la? Ou bèl wi, kay ou fre. Madanm, bonswa. Bonswa. Oh, oh, men yo se zanmi mwen m t ap pale de li an, se Esther. Se Béatrice. Esther. Enchantée. Yeah. Ebyen kounye a, ou sonje m te di w m ap fè w rankontre ansanm avèk li. Ok. Men kounye a ou wè li. Kounye a. M byen kontan. M byen kontan te gon lòt ti zanmi. Chita non, chita. Ay. Non, sa ki pase? Kòman w ye, kòman boule? Kòman mesye a ye, kòman n ap boule kounye a? Madanm, nou la nou fè, fò konnen. Toujou menm jan. Sa w di mwen, okenn chanjman? A pa gen okenn chanjman, kòman mwen renmen bagay konsa wi. Mwen toujou menm jan. Kòman n ap pale de sa? Oh, ok, a bèl, oh, oh, piti. Hey! Nou oblije n ap rele sou kò a. Pitit mwen m chanje kay. E sa m wè la, w ap wè w vin ret pi pre m kounye a. M annik rete lakay la, m tande mesye a di rasanble bagay. M pa konn, bon pa gen lapli, m tande rasanble bagay. Mwen m sezi. E tande m tande yon machin deyò lè m kouri m tande machin m pa ka di l ap chanje kay pou jiskaprezan poko janm di m poukisa l chanje kay, poukisa l pa chanje kay. Pou sòti, e rezon m pa ka di pou ti bab sòti paske mwen vin jwenn li la, m pa gen pwoblèm non pou m sòti bon. Ou pral nan lari a ankò oubyen ou gentan gon lòt kote ou prale? Non, m pa di li gentan. Non, gon plan. Si w ka di sa, paske gon plan. Wè, wè, m te di madanm nan. M te di madanm nan se yon vòlè misye ye. Ay pitit. Gwo, m pa pale avè w mwen bouch mwen kay menm nou menm nan. Li gentan pran telefòn nan Se pa menm nou menm nan? Mwen menm sa, ti bonè sa, yon moun ki ban mwen, pa ban m sa deyò la matant. Non, non, misye ka pase ti bonè a, ka pase ti bonè a ban mwen. Yon bèl ti bonè li ye, mwen menm. M pa konnen bèl ti bonè. Woy. Sa k Nwèl la, m pa konnen. Mezanmi mwen tanpri m pa konn se pa nan men machann ou sot pran l deyò a. Se pa Nwèl ki ban mwen non. Ban m di w serye. Madan Polo, jan nèg yo ap viv ansanm avèk ou a, e chak sa ki ta pase antre ou menm ansanm avèk yo, ou pou mèt rele m. M ap toujou prè pou m pote sipò m pou ou ansanm avèk yo. E pou m ka vin fè dyalòg ansanm avèk yo tou. Bon, m ta swete w fè sa, men bon mwen, bon m pa konnen kòm se gason w ye, petèt m panse JP ka di w ki kote l twouve rad sa yo, petèt eseye pale ansanm avèk li, men mwen menm si se konsa mwen m p ap dakò pitit pou yo vin kraze. Non, w ap bezwen bay tèt ou pwoblèm non, paske m gen, m gen m ap sòti. Nan jou k ap vini yo m ap sòti, dakò. Bon m di w, m pa konn, bon, dayè, m pa yon moun ki te konn sòti. Ou wè sa m di w? Se pawòl lanmò Polon sa a ki vin fè, ki vin fè m gen dwa nan sòti. M pa yon moun ki te konn sòti. Ki kote m konnen m prale si yo kenbe misye nan vòlò la pitit? L ap premye plan pou w ap pale ansanm avè m, sèlman leve, sòti, menm eskize dwa di moun. A men se lanmou yo di w, se konsa, se konsa. Li ta sipoze di nou eskize, epi li pa menm di nou anyen. Sèlman leve. Depi avan yè, depi lè Polon fin mouri an, pitit tout jounen se yon diskisyon nan kay la. Se yon diskisyon, goumen, bon, dènyèman la nou tande kòman mouche konpè ti bab la rale ponya kouto sou li. Se yon pitit, se yon m antrave nan kay sa mwen menm. M antrave nan kay la. Ah mesye, m sòti, m pa gade si m pran katon mwen. Kyèt! M bliye katon an. Kote m rive la pou m tounen lakay la ankò la. Tèlman tèt la chaje ak pwoblèm wi. De fas fò m tounen. Ah! W ap peye kanmenm. Se sèl Bondye ki ka fè m bliye Polon pitit. W ap peye kanmenm. M pa konn ki lè. M al bare devan devan. M al pwòpte devan devan. Ale non, ale, ale. Kò, on pwoblèm nan kò, on sèl kò. Lè m t ap pale avè w, se deplase non. M tande nou sèl chèf nou sòti pou nou tiye madan Polon isi a. Ou tande, nou sèl chèf nou sòti pou nou tiye madan Polon. Lè Polon te la nou tout te poze nou. Le moman Polon pa la nou sèl chèf. De tout lè fason, kèlkeswa sa k pase antre nou menm la, li prè pou l rele m pou m vin mete. Ou pa wè Luna avèk JP. JP, JP bay moun ap mache vòlè vin la? Non, se de nos jours m pa ka konprann JP, m wè JP fre, Pitit, lòt bon, bon, nivo, bon, bon, bon. Telefòn, chè, m pa ka wè JP avèk bagay sa yo. Gade, ey, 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 al regle zafè w. JP ap mache. Fòk te tou te wè JP te vin la avè l. Non, n ap, n ap. Ou wè m pèdi yon bagay mwen la, m ap pran sa. JP sa, gentan tèlman. Si w wè m pèdi yon bagay mwen la, m ap tou touye l pou ou. Woy, woy, woy. N ap jere sa. Gade pale san kontwòl, san bezwen. Nou pa konprann li. Afè bagay JP a, fò n jere sa. Fò JP ka di kote l jwenn bagay sa yo. Èske w konprann? JP pa t gen telefòn nèf, lòt bèl rad, Li pa t gen telefòn. Chèn, tout bagay sa yo. Pwomèt li ap achte bagay pou li. Bon. Èske se Polonk te, bon, sa ka rive, èske se Polonk te kite kèk kòb nan men li? Li pa di m, li te sipoze di m sa. Menm lè Polonk te kite yon kòb nan men l, fò l ta di m sa. Ou konprann? Wi, si l pran kòb la, l Dayè, si menm lè Polonk ta kite yon lajan nan men l, li gentan wè m nan pwoblèm. Se mwen pou l ta di, madanm, men yon kòb Polonk te ban m kenbe, oubyen yon kòb li te ban mwen pou m te fè yon bagay, kounye a, kòm ou nan pwoblèm, men kòb la, kounye a ou menm, si toutfwa ou gen posiblite, w a ban m yon bagay ladan l. Ou pa konprann? Li pa gen dwa pou l al pran, pou l al gagote, pou l al fè, pou l al gaspiye lajan, ou pa konprann? E m nan pwoblèm, mwen dayè m p ap travay. Se sa l ta dwe ye. Ou wè sa m di w la, m p ap travay. Kounye a, si Polon te mouri kite yon ti bagay nan men m, se pa pou m pran l pou m ravitaye l pou jiskaske avan li fini nèt nan men m, pou m kache men bagay pou m fè. Polon ale. O o. Ann pa plede panse de Polon, ann panse de sa k ap vini. E lòm yo di w menm, m pa t panse sa JP. Ann panse de lòt bagay. Paske Polon, a chak moun nan gentan ale yon kote l al repoze, a chak fwa w ap nonmen non l, w ap nonmen non l, li boulvèse kote l ye a. Èske w konprann? Li boulvèse kote l ye a. Kite sa. Se pase yon vè sou sa. Non, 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 kite sa. Mwen, mwen, lè m wè se moun kote moun sa yo nan kay la, se Mwen rive kot m pa t rive. Kounye a, nan mache nan lari a, moun yo wè m vin avè paw, m gen dwa. Non. Pa vin damask anfas mwen. Madanm ou kòman ti ti bagay. Ah, damask kon devan m nan non. Al mache anba bouch moun fè yo bave sou ou lè fini. Lè lè w tande w tou. Damask kon devan m nan. M pa jwenn anyen la non mesye Jimmy. Nou pa gen pwoblèm. Pwochèn okazyon m ap vini, m panse w ap gentan konnen m ap vini. Epi pitit. Pa sa m wè. Oh. M annik chita lakay la, m tande mouche a di m l ap kite kay la, li rele m nan telefòn, lè m gade m wè yon machin anba, li gentan vin pran bagay. Kounye a m tande l ap lwe kay anba, kounye a li di pou nou vin nan kay sa. Wè kay sa menm anyen nou potko fin fè ladan l, gen kèk bagay nou rete pou nou fè ladan l, nou oblije. Sa se yon bèl mezon sa. Nou oblije kouri vin ladan l, li fè m kouri vin ladan l la, pran tout afè m vin la madanm, men m poko janm konn pou ki rezon non. Se sa mwen kwè lè w rele m nan ou ban m yon lòt adrès. M di oh, kòman misye fè gentan kite kay kote yo te ye a, sa se yon nouvo kay l achte. E w pale ti madanm. Pa pale non cheri. Fò pale bèl zanmi. Fò pale cheri a se Beyoum pitit mwen se ou te pale Beyoum. Wi, se ti zanmi depi lontan. Ou m bay ti konsèy mwen. Ou konprann? Pitit to Beyou, di m sa w vle non pitit. Di m wi. Kounye a mwen tou leve la di m sa m vle. Se sa m oblije vin kot kay la paske w pa twò lwen m la kounye a. Kounye a w pi.